leve lè w te fin fè m wont lan. Mwen jis poze m. O o Carlsen, ki wont mwen te fè w? Oke, ou sonje dènye fwa nou te pale a? Lè sa a ou te konpe pou kont ou apre reyinyon te fini. Mwen te mande w pou nou ale ansanm, ou te fè m wont. Mwen konnen ou pa t ap tann moun vre. Se avèk mwen ou pa t vle ale a. O non, sa pa rele wont. Ou gen pa mal wont. Wi, mwen wont fasil. Mwen pa renmen abòde moun paske mwen pè wont. Depi ou reponn mwen mal pandan mwen adrese w lapawòl, m ap santi m wont anpil. Ebyen, eskize m. Mwen pa t konnen se ou te wont fasil. Ebyen, ann antre non. N a fin pale adedan. Kisa w panse? Ebyen, ann ale non. Tande non pitit, mwen gen yon telefòn k ap ban m pwoblèm la wi. Èske ou konn ranje yo? O wi, wi, mwen konn ranje yo wi. Mwen etidye bagay ki gen rapò ak ranje aparèy elektwonik. Nenpòt sa ki gen pwoblèm nan, mwen ka ranje l. Ou ka ban m gade l pou ou wi. Ebyen, men l di wi. Kilè m ap jwenn li? M ap fin gade l, epi m ap fè w konnen. Humm! Se konsa, Ariel ak Kalsèn te kòmanse pale pi plis. Yo fè echanj nimewo telefòn, epi yo kòmanse vin zanmi e yo te pale anpil bagay. Men, Kalsèn poko ka deklare anyen ki serye. L ap tann li vin pi alèz avèk Ariel. Pandan tan sa yo, Kalsèn reyalize sa li santi pou Ariel la se pa sèlman yon flòt. Li santi li atire nan direksyon Ariel tout bon vre. Men, gen yon ti anpechman. Li rele zanmi li nan Gonayiv pou rakonte li sa k pase a. Li pou m ka bay zen sa. Sa twòp pou mwen, m p ap ka kenbe l pou kò m. Bro, sa k ap fèt la? Sa fè lontan wi. Ah monchè, sa w ap di konsa, se pa yè nou pale baz. Monchè, mwen gen news pou. Pale ak mwen non frè pa m. Rezidans la tonbe. Ki zafè rezidans w ap pale la baz? Mwen rankontre avèk yon ti dam la man. Li di mi se moun Gonayiv li ye. Mwen santi m renmen manzè wi. Nou kòmanse pale, li kòmanse zanmi m. M ap gade kòman m ka fè la pou m genyen l, paske mwen vrèman santi m renmen l. Koko, w ap byen pase la wi frè m. Men, kote ti dam ou te renmen ak li a? Sa ki te rete bò legliz la? Monchè, nou toujou ansanm wi. Mwen vrèman renmen l. Men, gen anpil ti bagay ki pa ka mache antre nou. Bagay sa yo fè nou kite plizyè fwa deja, men nou toujou retounen. Si w toujou ak li, e poukisa ou oblije chèche yon lòt fi? Bro, se gason m ye, m ap degaje m. Mwen santi m renmen ti dam mwen fèk rankontre a, m ap tante yon chans ak li kanmenm. Zanmi, mwen pa konseye w non. Si w renmen l vre, pito w kite l, paske w gen yon mennaj deja. Baz, mwen pa ka di w anyen sou sa. Ebyen m ale wi, n ap pale ankò bro. Kilcha pitit, mwen gen zen pou ou. Kisa w ap tann pou abòne ak chanèl YouTube la?